Nou yo, frè nou yo, bonjou ankò yon fwa. Nou santi n kontan, se yon plezi pou nou kapab ansanm, pou nou kapab, ebyen, manje pen kotidyen nou, ki se la parole de Dieu. Dans Matthieu chapitre 4, le verset 4, il est dit, il est écrit, L'homme ne vit pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort dans la bouche de Dieu. Se pou sa ke chak jou, n ap jwenn pen kotidyen, n ap jwenn mesaj lan, n ap jwenn videyo sa yo, n ap jwenn emisyon Bib la pale, Bib la reponn an kreyòl, Bib la fasil an kreyòl, n ap jwenn emisyon sa a. Ou menm ki entèlijan, ki rantre men w nan pat la, ki ap divilge mesaj lan, ki fè mesaj lan pase, mesaj lan prale pi lwen. Gen moun ki voye mesaj ban nou, ki di ke yo renmen pawòl yo, gen moun ki di konsa ke yo te bezwen jan de pawòl sa yo. Felisitasyon ou menm ki fè travay la. Ebyen, Bondye kapab pran nòt, tout glwa se pou Bondye. Ou konprann, nou nan menm bato an, e yon sèl dwèt pa manje kalalou. Maten an, nou gen tèks de baz nou, nou jwenn nan Matthieu chapitre 25, le verset 31. Li di, Lorsque le Fils de l'homme viendra dans sa gloire, avec tous les anges, toutes les nations seront assemblées devant lui. O zanmi m, lè Pitit Papa Bondye an vini, Jezi Kris vini nan glwa l avèk tout anj yo, tout nasyon pral asanble devan l. Men nan tout nasyon sa yo pral gen de gwoup. Pral gen yon gwoup li pral mete adwat li, yon gwoup agoch li. Li di menm jan bèje an, e lè l ap separe brebi yo, li met brebi yo adwat e bouk yo agoch, se konsa triyaj lan pral fèt pami tout nasyon. Ou kapab konprann, zanmi m. Nan tèks sa a, nou kapab fè plizyè bagay. Premye bagay nou kapab fè, nou kapab fè yon pelikòpe. Paske, lè w gade byen, anndan tèks sa a, nou kapab pran l pou nou kapab ba l yon direksyon pou n yon detèminasyon ke de separasyon ki pral fèt lan. E lòt bagay ke nou kapab fè, nou kapab entèprete tèks lan tou, se sa nou rele hermenéutica. Nou kapab fè yon entèpretasyon de tèks lan. Ou remake, anndan tèks sa, genyen de bagay jiska twa ke nou kapab fè. An teyoloji, yo rele sa ezejèzi. Nou prale pli pwofon pou n wè poukisa Jezi Kris pral separe, li pral mete de gwoup. Si tout nasyon pral asanble devan l, poukisa tout nasyon pa ale? Poukisa se de gwoup li pral gen yon gwoup agoch, yon gwoup adwat? Kisa k pase? Èske tout nasyon sa a, se tout èt ki vivan sou latè, èske se pa Kris ki kreye yo? E poukisa pral gen yon separasyon? Poukisa pral gen yon resepsyon? Poukisa pral genyen yon gwoup espesyal? Se kòmsi m te ka di w se yon diskriminasyon. Men non, zanmi m. Non. Labib pral ale pi lwen pou l di nou konsa ke nan de gwoup sa yo, yon gwoup ki pral adwat, yon gwoup ki pral agoch, gwoup ki pral adwat la, Jezi Kris pral di l, Venez, vous qui êtes bénis de mon Père. Vous qui êtes bénis de mon Père, prenez possession du royaume, prenez possession du royaume qui a été préparé pour vous dès la fondation du monde. Konprann mwen byen, zanmi m. Gwoup adwat la, Jezi Kris pral di yo konsa ke, gade, vini, nou menm ki beni de Papa m, prenez possession du royaume de mon Père qui a été préparé pour vous dès la fondation du monde. E gwoup sa a, lè nou ale pi lwen, pi pwofon, pou nou wè kòman, poukisa li gen yon, li prale, li pral pran posesyon wayòm lan, poukisa wayòm lan te prepare pou li. Nou remake gwoup sa a se yon gwoup ki t ap travay. Gwoup sa se yon gwoup ki te konn fè vizit lopital. Gwoup sa se yon gwoup ki te konn ba moun manje. Gwoup sa se yon gwoup ki te konn vizite prizonye. Gwoup sa se yon gwoup moun yo rejete nan sosyete an. Gwoup sa te la, li te kouri, li t ap kouri dèyè gwoup sa, gwoup moun sa yo pou l al sove yo, pou l ba yo mesaj evanjelik. E sa ke gwoup sa fè, zanmi m? Ou menm ki envesti nan gwoup sa, ou menm ki ap fè mesaj lan pase, ki mesaj lan prale pi lwen, ou menm k ap, ki tande mesaj lan, ou menm ki, o, ki pale lòt moun de mesaj lan, ebyen, se si e sèten ou pral fè pati de gwoup ki adwat la, zanmi m. E gwoup ki agoch lan, Jezi Kris pral di yo ke ale pran posesyon lanfè etènèl ki te prepare pou Satan e le dyab dès la fondation du monde. Remake byen, zanmi m, se avèk tristès Jezi Kris pral prezante mesye sa yo mak men l. Li pral montre yo klou an, kote yo ke te kloure l. Li pral montre, li pral di yo ke m te mouri pou nou, m bay lavi m pou nou, m sakrifye vi m pou nou. Alòske nou te rete nan rebelyon, E gwoup sa a pral dèyè pou l jistifye l devan Jezi Kris. Li, nan Matye chapitre 7, le verset 21, la Bible dit, Ceux qui me disent Seigneur, Seigneur, ne rentreront tous pas dans le royaume des cieux, mais celui-là seul qui fait la volonté de mon Père qui est dans les cieux. E gwoup sa pral prezante devan Jezi Kris pou l di ke Jezi Kris, pou l di Jezi, gwoup sa pral tant, yo pral tante enfòme Kris, se kòmsi Kris pa t konnen yo, yo pral di Kris, Seigneur, n'avons-nous pas prophétisé par ton nom? N'avons-nous pas chassé des démons par ton nom? N'avons-nous pas fait beaucoup de miracles par ton nom? Gwoup la pral eseye jistifye yo. Yo pral montre Jezi ke yo te konn fè mirak, se nan non l. Yo pral montre Jezi ke yo te konn bay moun manje, se nan non l. Men Jezi Kris pral di, Je ne vous ai jamais connu, vous qui commettez l'iniquité. Ou konn sa linikite ye nan labib zanmi m nan 1 Jan paske pa bliye ke bib la fasil an kreyòl nou genyen pou n dekòtike labib pa ba ou anndan bib la fasil an kreyòl nou gen emisyon bib la pale bib la ap reponn tou bib lan pale bib la reponn se labib ki tradwi labib li menm labib tradwi labib pa pwòp bib labib nan inikite labib di ke nan jan nan 1 Jan premye vèsè 5. Jezi Kris di linikite, Jan di linikite se la transgresyon du kòmandman de Dye. Linikite se transgresyon kòmandman Papa Bondye. Se sa k fè Jezi Kris pral di ke wi, se vrè ke nou te konn chase demon, se vrè ke nou te konn pale an lang, se vrè ke nou te konn fè mirak, se vrè ke nou te konn fè tout sòt de bagay nan non m, men nou te konn komèt linikite. Nou te transgrese kòmandman Papa Bondye. Nou te transgrese lè di kòmandman de Dye. Retirez-vous de moi, vous qui commettez l'iniquité. Se pral tris zanmi m. Kesyon m gen pou maten an, ki kote w ta renmen kanpe? Agoch ou adwat? Na direita ou na esquerda? Quando o filho de homem vier na sua majestade, aonde você quer ficar? Na direita ou na esquerda? Quando Jesus voltar lá, ki kote ou ta renmen kanpe zanmi m? Ki kote ou ta renmen ye? Agoch ou adwat? O, m pa konn konbyen tan w gen legliz. M pa konn ki relijyon w. M pa konnen si papa w se pastè. M pa konnen si papa w se ansyen legliz. Si m pa konnen si manman w se dyak. M pa konnen si papa w se dyak. M pa konnen, m pa konnen zanmi m si moun lakay ou se ou fèt legliz. Si depi lè w fèt ou nan bèso w ap tande mizik, w ap, se anndan legliz ou fèt. M pa konnen ki kote, konbyen tan, sa pa enterese m. Sa pa enterese Jezi Kris tou. Men, kesyon m gen pou ou maten an, zanmi m, ki kote ou ta renmen kanpe lòske Kris viendra dans sa gloire? Ki kote ou ta renmen ye lè Jezi Kris vini? Agoch ou adwat? Moun ki agoch yo p ap sove, zanmi m. Ranje koze w avèk Kris. Li gen tan toujou, ou gen tan toujou, ou konn poukisa? Se paske ou gen souf de vi nan ou. Jezi Kris ba w tan, jodi a menm. Pa konte sou demen. Nou konnen nou tout k ap viv ann Ayiti, pa t gen moun ki te konnen ki lè tranbleman de tè t ap pase. Nou pèdi anpil frè nou, anpil zanmi nou nan tranbleman de tè. Pa gen moun ki te prepare. Sa vle di zanmi m, ou pa konn ki lè Jezi Kris ap retounen. Li menm li di li pa konn ki lè, men li di konsa ke se pou nou rete, se pou nou priye, veye, ranje koze, aksepte Kris. Plezi gen pou l fini, banbòch gen pou l fini. Le fils de l'homme viendra logo. Byento Jezi Kris ap retounen. Logo Jesus voltará. De onde você quer, aonde você quer ficar? Na direita ou na esquerda? Depende da sua religião. Eu não sei. É você que sabe. Você conhece a sua vida, não é? Você conhece a tua vida. Você conhece. Eu não sei nada. Mas você sabe. Ou konnen vi w, zanmi m. Ki kote w ta renmen kanpe? Se la nou rete maten an. Ke Bondye kapab beni w. Ou kapab gade mesaj sa tou atravè YouTube. Ou prale klike nan kanal nou. E Bib la fasil an kreyòl. Ke Bondye kapab beni w. Il est écrit, L'homme ne vit pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. God bless you. I love you. Good week for you.